ki pa vin ap fè frekan pandan nou mandyant. Mandyant pa konn frekan. Bègè, bègè pa frekan. Bon son bègè nou ye epi nap pale kaka. Pa gen moun ki ka desann mwen la. M ko gen moun mouri m vin mande lakòlèt. Moun yo manke mouri lè nou fè sa. M gentan konnen ni Lionel Benjamin, ni madan Lionel Benjamin yo manke mouri paske se doktè sikològ ye ka antere pitit li. Men dèske lè l'homme quitta sa femme et son kwèdè ke deviendra une seule chair, li oblije fale bay li bwè dlo santi. Moun yo te ka fafè yo. Bon m gon men de charite, m son imanis. M ap pote rescue pou moun k ap mande epi pou moun vin ranse avè m. Men li wi, si pa gen rekonesans, pa gen repwòch. An, sa GoFundMe vle di, m vin mande pou yon moun ki pa kapab. Se sa l vle. GoFundMe vle di yon mandyan k ap mande, k ap mande tout pèp la. Men w pa ka, e pa menm, ou pa ka joure menm pèp sa k sot ede w la. Pou w ap di yo frekan, yo ap di non, pa fè sa. Ou te bezwen èd nou, nou te ba ou l. Poutèt yon sèl moun, yon moun ki fè make lemonn, li rele Mikaben. Yon konpayi ke Michael Benjamin te fè pati ladan. Bon, n ap di m, nou di nou se doktora, nou gen sesi, nou, m se yon fanm sòt. Epi nou kite m konprann pati sa pase non. Vin ap fè frekan pandan nou mandyan.